Nou di bonswa avèk tout zanmi nou e fanatik nou tou e ki toujou la, ki toujou ap swiv e ki toujou vle sipòte nou nan fason ke yo kapab. E m ap salye nou tout an jeneral. E m ap di nou mèsi tou e pou sipò nou. And then, mwen apresye nou anpil e nou gen yon gwoup ti mesye ki vle travay, donk nou konnen e avèk anpil pasyans ke n ap rive. Donk n ap mande avèk tout moun ki abòne chanèl la deja, n ap di w mèsi. E toujou envite zanmi w pataje chanèl la, just pou ka ede nou nou menm pou avanse. E n ap di mèsi tou ansanm avèk tout moun ki pral gade videyo sa e ki ta renmen e fè sa kounye a. Donk n ap pwofite di w e nou menm nou se vè yo, atis nou vè yo. Donk vrèman non nou ki se Venelson. Donk lè n ap gade n ap wè ke nan non pwodiksyon an ki se Venelson, nou se ke Ayiti, pwodiksyon Venelson Alert. E se jis nou menm nou kreye yon mwayen jis pou nou kapab avanse e vè lavan. Donk nou pa vle kanpe nan wout. E nòmalman se yon bagay ke nou vle demare avèk li nan katye bò kote ke n ap viv. E nou vle mete l sou pye nòmal, donk nou kòmanse lontan. E si w ap gade, nou gen plizyè bout videyo. Nou gen plizyè bout videyo deja. Nou gen fim vwayaj nan raje, nou gen dyaspora, nou genyen travay pa peye, nou genyen istwa zanmi, nou genyen show nou se ke Ayiti, show Ayiti, istwa Ayiti, sorry. E nou genyen pa fè zanmi konfyans, nou genyen zanmi kraze fwaye, nou genyen fim nimewo 2, nou genyen konpè ti lepè, nou genyen grenn 7, nou genyen grenn 7, konpè ti lepè, mak bazen, nou genyen konpè ti lepè, nèg avèg la, nou genyen konpè ti lepè, mak bazen, nou genyen m ap fè w konn jòj ankò, nou genyen Bawo Show nou se kè Ayiti, and then Bawo Show nou se kè Ayiti a, se yon gwoup nou genyen. Gwoup sa li menm, se yon gwoup k ap sipòte yon lekòl, donk nou apresye ekip nèg sa yo k ap travay ansanm. E nou salye tout nèg Chili, e n ap salye tout nèg ki an Montserrat tou. Donk nou salye tout moun k ap sipòte lekòl sa, Saint de Manuel. E donk n ap toujou di yo kenbe la pa lage, toujou travay di, paske nou konn nan lavi, e se sa w fè, se ladann tou ou kapab rekonpanse. Donk n ap kontinye. Nou gen Kou pou kou nimewo 1, donk Kou pou kou nimewo 1 se yon feyton ke nou kòmanse li, donk anpil moun ap mande l, anpil moun ap mande l. E jisteman nou poko vini ansanm avèk rès la, men n ap travay sou li. E pa twò lontan ke n ap vini ansanm avèk dezyèm nan. E konsa tou nou ka ba w dezyèm, twazyèm. E donk n ap travay. Apre sa nou genyen Bòs Vè yo, nou se Kè Ayiti Production. Donk nou genyen toujou, and then nou genyen, bon, jisteman se yon mesaj ki t ap pase ki se Jezi, Papa gen pitye pou Ayiti. E apre sa nou genyen men bon dans tonbe, men bon dans tonbe leve. Donk se konsa n ap travay, nou p ap janm sispann travay, nou kwè ke n ap travay. Apre sa nou genyen de sa yo nou fèk lage, e ke se Baw Zen Pete, donk nèg paspò. Se konsa, donk n ap travay, e n ap pwofite di tout moun. Klike sou yo, klike sou yo mezanmi, epi w ap kapab ri e w ap kontan tou paske nou genyen e nou pral vini avèk yon pakèt lòt ki nan studio k ap travay. Apre sa nou genyen sa nou fenk lage l right now. So, ki se Baw, m ap fè w kite Lasèk. E donk misye lasèk anpil, donk m ap kreye yon ti mwayen jis pou m kapab fè yon ti kòb sou patnè a. Epi se konsa misye parèt di m ap mande lajan, m ap bay, se vòlè l ye. Donk m ap fè misye kite lasèk, you know. So, mezanmi, n ap pwofite mande tout zanmi nou, ede nou fè sa. Pataje paj lan, pataje mezanmi, pataje, pataje. Ede nou, envite zanmi nou, like, subscribe, abòne. Abòne a, nou konnen ke subscribe. Donk, n ap vini sou li. Pa mwen si m ka ba nou yon ti enfòmasyon tou piti sou li. E ok, la ke nou genyen, nou genyen la, nou genyen la. Ok, sa se tout sa nou fè toujou, se tout sa ke nou fè. Ou wè, nou fè anpil. Donk, men vrèman, ok, sa se vrèman non gwoup lan, Nou Seke Ayiti. Mèsi ansanm avèk moun ki fèk ba nou ti subscribe sa. E n ap di ak tout moun, toujou ede nou fè travay la mache, paske san nou ke li p ap mache, san nou p ap mache. Donk, men li mezanmi, n ap eseye klike sou youn la pou kapab wè kòman ou kapab abòne paj lan. Ou kapab abòne paj lan. Lè w ap gade kote ki gen 38 lan, YouTube subscribe, sa vle di se li ki abòne an. Ou konprann? Se li ki abòne an. Donk, m ap eseye pou m wè. And then, ok, la, lè w klike sou Nou Seke Ayiti Production National, w ap jwenn yon seri de enfòmasyon, email, tout sa. W ap jwenn nimewo telefòn, ou ka rele sou WhatsApp oubyen text nou. Nou pa gen pwoblèm, email, tout sa. Nou pa gen pwoblèm. E, and then, nou vle montre w kòman ou kapab vin. Ok. Ok, so, lè w ap share yon videyo, mezanmi, sa vle di pataje videyo a. Ou klike la. Wè, ou klike la. Apre sa, li montre ou tout sa yo. Li di w ki kote ke ou vle pataje sou WhatsApp, Messenger, Facebook, epi Instagram. Apre sa, si se sou sa ke ou vle pataje la, ou klike sou li, epi ou ale. Apre sa ankò, donk, m kwè ke la, se Nou Seke Ayiti an, ou klike sou wouj sa, paske mwen deja abòne paj lan deja, mwen klike sou li, la konsa, mwen klike sou li, li p ap janm ka parèt. Men lè m klike sou li, li vin ban mwen yon ti klòch. Li ban mwen, lè m fin klike sou wouj la, e apre sa, li ban mwen yon ti klòch. Lè m klike sou ti klòch la, apre sa, lè sa, kounye a li di ke ou abòne, kounye a. Kèlkeswa sa ke nou lage, w ap toujou kapab viv li, w ap toujou ka wè l. Donk, n ap pwofite mande tout zanmi nou, nou p ap fè piblisite pou mwen. E n ap pwofite mande tout zanmi nou pataje, mezanmi, ede nou avanse, paske nou konnen se gras ak nou ki kapab fè nou menm nou avanse plis. E n ap mande w, mezanmi, pataje, pataje videyo yo, epi like, subscribe paj lan, mezanmi, ede nou, paske YouTube mande nou pou nou genyen plis subscribe, moun ki abòne paj lan. Donk, nou kwè ke avèk zanmi nou genyen, avèk donk, kòlèg nou, donk, nou kwè ke n ap kapab avanse. E n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki t ap swiv, ki t ap gade. E n ap di mèsi, e nou kapab genyen la ansanm avèk nou, swiv byen sa. Donk, nou di mèsi avèk tout zanmi nou, mezanmi. Donk, se vye frè nou, Nelson, ki t ap mande nou, ede nou pataje e abòne paj chanèl YouTube la. Donk, mèsi, mèsi ak tout nou tout an jeneral.